Wadson, pale w frè. Pale w monchè. Sa k gen la menm? M gen 5 an ap koze a yon fanm menn. Fanm nan pral ban m rezilta jodi a, m vle w la pou tande bon rezilta fanm nan pral ban mwen menm. A monchè, ou mèt tande, ou mèt tande. Ou pral wè, yon fanm nan pral ban m bon rezilta men, m gen 5 an ap koze avè l, jodi a li pral ban m rezilta. Yo, m di fanm nan Jovenel se papa m, li pran se vre apa. A bon, bon sou li menn. A, m bon sou li menn. Men fanm nan menn. Ki enteresan wi menn. Bonswa. Bonswa. Kòm etan done ke ou te di ou t ap renmen avè m jodi a, ou ta ban m rezilta, ebyen m oblije akonpanye de yon zanmi m pou ka ban m rezilta paske m konnen ou pral ban m bon rezilta la. Wi ke m te di ke m t ap ba w bon rezilta, men fò w te bezwen temwen pou sa tou. Wi, fò m oblije gen yon temwen paske m gen 5 an ap koze avè w, ou pa janm ban m rezilta. Jodi a, ou deside ban m rezilta, m fin avè misye kòm temwen. Men, m chonje ke lè w t ap koze ansanm avèk nou, w te di Jovenel se papa w. Wi. Men, pou m te kapab reponn ou, renmen, fò w ta fè pa pote sa. Dakò. Li fout! Yo pa ba m renmen ti bwa sa. Nèg sa tèlman kriminèl. Li di w ni madanm, ni pitit, tout moun mèt mouri. Sèl li menm mèt ret nan peyi a epi fè 5 an. Jan w te di fanm sa t ap ba w yon bon repons menm. Li fout ba w wi vre wi.